Mèt ya, chòfè ya, wè, chin pa ban m pa m, m ap mache di tout timoun yo cha, m ap di direktè a cha, m ap mache fè moun pou ou, depi n pa ban m pa m. E sa w ta fè, sa fè w te di pou tout timoun ya ye, pou kite w nan klas la ansanm avè l ya, men menm kenbe w tande. Hehe, kòman pou m ba w goute a ou m ap rele ladous ki byen kenèp, se kenèp wè m ap vann. Ey ti nonm tèt kalbas, men kisa pou n ba w a? Nan vèb la, on vèb wi mwen t ap montre l. Li pa t ka aprann vèb la, mwen t ap di l li nan zòrèy. E pa sa w wè, kisa w wè ankò? Rachachachachacha, rachachachachacha, ech, ech, mèt ya ou fè wi w. Enben oke, m pral mache di tout timoun yo, ou t ap montre l vèb mwen wè, ou t ap kole bouch ou nan bouch li pou montre l vèb. M ale avè w, si w pa montre lòt timoun yo vèb la konsa. M ap mache di tout timoun yo, m wè w ap montre l vèb la nan bouch li. Ou chen menn, ou lèd menn, ou sòt epi ou visye met sou nou kòmè. Pa tann m ap tann ou la baz. Ou di m w ap vini ou bliye yon bagay nan klas la. De kras pa atè w al ranmase atè a pou mache menn. Yo pa di w yon imen pa dwe gen 3 defo menn, èske pa sa yo di w menn? Yo kite defo tande menn. Fè m chita la sou yon fucking chèz menn ap tann ou. Tou men kras pa atè w ap manje menn. Atis la, ye veye, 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 m gen je pou ou, m gen je toujou, ye veye, veye atis la. Si w ta wè sa m sot wè nan klas la ya, atis la, se gwo bagay tèt chaje wi atis la. M ap tann lè mèt la fò frekan avè m pou m lage sa nan kòlèt ou. Paske m pa ka kenbe bagay sa pou kont mwen. Ou konnen lè mwen young deja atis la, tout sa m wè fò m pale, sa m wè m poko pale a, se sa l fèt li poko fèt. Oh shit men misye pa respekte mwen tanke yon atis non men misye ap vin dim li gen zen pou mwen, gen zen pou mwen, sa pou gen pou mwen la yon fucking mizik wi, èske w wè sam diw la, se mizik mwen konnen, èske w wè sam diw la, misye ap vin dim li gen zen pou mwen, mwen nan fucking bouyi zen ansanm avèw man, yo fò respekte yon atis wi man, fò respekte yon atis man, èske w wè sam diw la, yo deplase m la yon fwa man. Atis la, kisa ki vèb la atis la? M pa konn sa ki vèb la non. On bagay m sot wè talè a, m tande se vèb li rele. Kisa ki vèb la atis la? M bezwen gon moun pou m ap montre l vèb tou wi atis la. Oh shit man, gad kijan misye sòt man, ou pa konn vèb man, se nan matematik yo fè sa man, ou pa konn se vèb nan matematik yo jwenn sa, misye ap vin di li pa konn sa ki vèb la, vèb e nan matematik wi yo jwenn sa man, avèk nan dikte man, ki yo fè sòt konsa man, men poukisa yo peye lekòl sa pou ou man? Atis la, m kwè mèt la te di konsa, se nan po kaye w ap jwenn vèb, vire po kaye a tèt anba, w ap jwenn vèb ladan l. E pa sa atis la, mwen w ap vin di m se nan matematik avèk nan dikte a. Sak matematik, sak dikte atis la? Oh shit man, kòman misye fè sòt konsa man, kòman misye fè sòt konsa, misye ap vin di m la, nan sesi sela yo jwenn vèb man, nan sesi sela yo jwenn vèb, ou fè sòt konsa man, se te manje ti pa nou, ou t ap chita manje 15 sachè ti pa nou pou kont ou, kòman ou ka fè sa men gwosè fal ou, sèl ti pa nou ou manje, ou ka manje, gade, gade zo bwa tèt ou, nan tèt kalbas ou, ou pa konn anyen, Bon poukisa yap peye lekòl sa pou ou menm, vòlè, visye. Tèt alimèt, mwen pran sant, yon bagay wi, poukisa mèt la voye nou tout ale, epi l kenbe lòt ti demwazèl Pierrielle la, sa ki fèk vini an, ki sanble avèk yon manman krèy. Oh gad jan lepè frekan, e pa lekòl yo voye w, se zen yo voye w vin veye, se afè moun yo vin gade. Lepè sanwont, ou lèd ou sòt met sou non kò e wap veye bagay moun. Ou konn sa lap moutrel fè anlè a, lap moutrel bwose dann, lap moutrel penyen chevel, lap moutrel benyen, lap moutrel raze bab karang li yo. E sa lap moutrel fè, si w te bezwen konn sa, sa lap moutrel fè, e ou te rete, se pa mwen ki pou vin di w non, granmoun sanwont. Oh shit man, yo tèlman sòt man, yo fucking detèn sou mwen, wè sam diw la man, yo manke deplase kite lakay mwen, mwen fè devan lakay mwen m pa wè sa non man, èske w wè sam diw la man, yo demaske kò devan m nan avan m dezenstale w man, pi mal kon fucking aplikasyon man. Jan atis sa sòt, li pa menm konn chante menm. Menm yon vye vèy, atis sa pa ka chante. Ti granmoun ki te mouri bò lakay la, m pa t ap kite l al chante ladan non, paske li t ap retouye granmoun nan ankò. Li gen yon vye vwa tòy, tankou lè lapli ap tonbe sou kay tòy, l ap fè bri blendeng blendeng. Pito y al vann krèm mayi pito, li plis sanble avèk yon machann krèm mayi. Ke m pa ta di timoun yo sa nan lekòl la, mwen ta pito al di yon pyebwa sa pito. Paske sa m wè m poko pale a, se fèt li poko fèt. M ta pito mache di tout ti pyebwa sa, ke m pa ta di timoun yo sa. M ap mache di tout ti pyebwa sa. Kòm demen si Dye vle ap gen lekòl. Oh shit man, m pa ka konprann fucking bagay sa man. Poukisa mèt la voye nou tout ale man? Epi l kenbe lòt ti manman klas sa anlè a man. Oh shit. Yo genlè gon ti bagay y ap jere anba anba a man. Ooh, gad yon erè m fè man. Shit. E ti mwatye an man ki ka ban m zen an pi byen man, depi se fè man. Ok, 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 shit. Misye gentan ale man, depi se m ap fè misye lage zen an la menm man. Si misye pa ka simaye l, baz m ap simaye l bay timoun yo man. Paske m renmen zen, ou sa m di w la, m renmen zen paske se mizik wi, depi se m ap lage zen an. Mèt sa pran m pou egare. M wè y ap bo a tifi an, y ap vin di m konsa se vèb y ap montre. Demen si Dye vle, wè pa wè m ap simaye zen an. M pa ka kenbe pou kont mwen, paske lestomak mwen twò glise.